Ayiti, manman m. Zafè bèl sa ti. Oh, bèl, y ap pase pa la. Bèl, bèl peyi. Frè m. Frè pa m, nou nan ka. Sa gen la frè m, je wouj ap kriye a, e? Frè m, manman nou fè yon kriz tansyon. Tansyon jete manman nou. Aktyèlman, manman nou paralize. Li chita nan yon kwen. Li disfonksyonèl. Se li menm ki te konn ap brase pou l ba nou manje, pou bay pitit nou yo manje. Aktyèlman se mizè, grangou, tout soufrans, kalamite. Se sa k ap travèse nou aktyèlman. Pa gen anyen k kapab mache. Sa di konsa lopital? Pou lopital? Pa gen lopital, ti gason. Tout lopital yo an grèv. E nou pa gen kontak tou pou nou ta mennen l al lopital. Mezanmi frè m, sa m di konsa menm? E ki medikaman nou pa genyen fò n ba l menm yon medikaman? Medikaman pou n ta ba li a, nou pap jwenn li la. Medikaman papa, ti fanm nan fè m retire chagren wi. Men m gen pwoblèm anpil papa. E kisa gran frè nou yo di menm antè a? Gade m ap fè nan chanm. Aktyèlman chanm nan divize. Chanm nan divize, y ap batay antre yo, yo kraze tout sa k anndan, yo kraze chèz, yo kraze tab yo. Nou nan menm tou nou yon bò se pran chèz nou e lòt bò se pran tab nou e lòt bò se pran bagay kraze brize nèt. Genlè se klere mesye yo pa jwenn sa k fè y ap kriye a. Genlè e klere nou pa jwenn sa k fè n ap kriye a mesye. Depi nou parèt la m wè n ap plere, sa nou genyen? Klere nou pa jwenn. Ou pa tande manman nou fè l la? Aktyèlman manman nou fè yon kriz. M pa t janm fè nouvèl la. Tansyon jete l. Tansyon jete l? Nou rann. Aktyèlman se mizè, se soufrans, se mizè, se nan pwoblèm. Ala kote Se gran frè nou an la. Se gran frè nou an ki fè manman nou fè kout san. Tèlman manman. Se Jojo ki fè manman nou fè kout san. Ki fè manman nou fè. Jounen jodi a, tansyon jete nou paralize. Nou konnen sa fini, nou leve lèd. Menm yon ti moso pen konn vin. Lala, nou pa ka ret konsa, nou pa fè mesaj a pase tout kote frè. Nou pa ka ret konsa. Nou pase la rive frè. Manman pa fè w mal, manman pa fè w mal. Fè mesaj a pase. Manman nou pa ka ret non frè paralize. Ayiti. Ale frè. Ayiti. Manman libète. Ayiti. Sèl drapo. Ayiti. Linyon fè lafòs. Wi. Ayiti. Jounen jodi a, ou paralize. Kriz tansyon jete w. Kote nou divize, pa gen tèt ansanm, youn ap chire lòt. Yo antre nan chanm nan, yo kraze chanm nan, yo kraze tout chèz, yo kraze biwo, yo voye tout bagay ale. Nou gen frè nou ki se Don ki mande anraje. Nou gen gran frè nou Jojo k ap fè manman nou fè kòlè. Aktyèlman, Ayiti nan yon pwen. Anyen pa ka fonksyone, nou menm ki se pitit, nou se grangou, soufrans, kalamite. Nou rive nan yon pwen nou prèske dichaje. Kote nou prèske a 1%. An verite, si nou rive a 1%, Ayiti ap tou detwi. Li lè, li tan pou nou tout, pou nou ini nou, pou nou met tèt ansanm, pou nou fon sèl, pou nou kapab sove manman nou, pou nou kapab rele doktè. Li lè pou nou met tèt ansanm, youn konprann lòt, fè bouch ou frè m. Fè bouch ou. Fè bouch ou.